Ti medam, kijan nou ye la? Kijan nou ye? Banm ti nouvèl nou non. M te sonje nou anpil, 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 anpil. Men malerezman, mwen te oblije, m te oblije mawon. Mawon se pa paske m te vle non, men fòk mwen te mawon, m te gen anpil, m te nan, m kapab di m te nan gwo difikilte. Gwo, gwo, gwo difikilte avèk ti gason m nan, kò l pa t bon. Li te gen yon klou ki t ap ba l pwoblèm. Depi lè aprè klou sa, e m tèlman te nan pete kouri, monte desann, monte desann, ale vini, ale vini, vire tounen. E m nan kouri monte desann nan doktè ansanm avèk li. Bon, Bondye fè gras. Tout bagay vin oke. Klou pete. Tout bagay oke. Men malgre sa, m ti jan, m te yon jan dezanime, dezenterese. E, epi tou fatig nan vizaj la, tou pa t gen chans vrèman pou m te kapab parèt vin fè anyen. Ki fè m te oblije abandone ti videyo m yo, ti aktivite tèt la. E m abandone tout bagay nèt. Nou konnen, e pafwa lè timoun nan malad, tout manman konn sa m ap di a. Timoun nan malad se vre, men manman an malad plis ke timoun nan. Ebyen se sa k te pase m. Fatig ke m ap pran, e frap, kouri monte, kouri desann, se yon bagay tèt chaje. E m pa gen moun ki pou fè l, se mwen ki pou fè yo. M te oblije mete m tout a dispozisyon etap sa, moman sa, pou m te kapab fè sa. Ki vin fè m te oblije lage men youn pou m te kapab jere yon lòt. Men gras, glwa swa randi a Dye, tout bagay anfòm kounye la, klou pete, tout bagay vin oke. Bon, m deside malgre sa gen 2 3 jou, wi. M di non, se pa posib, fòk mwen tounen. Men tounen an, timoun, si n te wè eta kondisyon tèt mwen te devni, tèt mwen te ye, se yon bagay tris. Cheve m te mare, mare, mare youn nan lòt. M sot lave cheve m la, goumen m goumen pou m wè si m a demare kòd ki te nan cheve m nan mitan tèt mwen. E si m pa fè sa, m pa t kapab penyen yo. Bon, m pran ti tan pou m fè l, men gras a Dye, viktwa final la vini, li fèt, tout bagay sanse oke, e si nou voye je nou nan tèt la la, nou kapab wè tèt la byen bèl, tèt la gentan, m gentan, non sèlman m gentan fè tout pwosesis yo, sèl bagay m ap pote montre nou, se pandan ke m t ap prepare maskara. Pou m te kapab jere tèt la jodi a, kisa m fè, paske nan kondisyon tèt la te ye a, mwen te bezwen pwodui, de bagay menm, pwodui gra, pou m te kapab byen idrate cheve a, ki pèmèt, kisa m fè? M prezante nou pwodui a deja nan videyo a, n ap wè ki pwodui ke mwen itilize a. Mwen pran yon kiyè mas. Mwen mete yon kiyè mayonèz. Alò, m mete yon kiyè edmi mas. Paske nan kondisyon cheve a te ye, yon kiyè mas pa t ap sifi pou m te kapab mase cheve a. Jis pou l te kapab antre nan nanm cheve a pou m wè si m te ka jwenn solisyon m ap chèche a. M mete yon kiyè edmi mas, yon kiyè mayonèz, yon kiyè lwil maskriti. Pou m te kapab prepare mas la, pou m wè si m a fè cheve, relache cheve a nan kondisyon l te ye a, ouvri cheve a. E vrèman vre timoun, m p ap ban nou manti, e pwodui a pa desevwa m. Alò sa, melanj lan pa desevwa m. M jwenn yon rezilta hors pair. Men, m p ap ban nou manti, cheve tèlman kase, paske mwen gen lontan, jan m di nou an, m pa fè anyen. Dènye lè m sonje m fè yon bagay nan tèt mwen, sa gen 15 jou. M sèlman te pase chanpou. M pa fè anyen. M sèlman pase chanpou, m pa fè anyen, m pa demele yo, m pa fè anyen, m sèlman m gen yon gwo bwòs la, lè w tande m angaje. M pran towo a, meni, m pase nan lizyè yo, m pase nan lizyè yo, epi m pase yon ti krèm cheve, epi m mare. San anndan an pa demele. Nou konprann sa sa vle di, tank tèt la pran plis tan. Li pa penyen. Li pa demele, gen plis chans nan lè w resi vin ap fè yon pwosesis ladan li pou plis cheve kase. Enben se sa k rive la. Tèlman tan ke m pran, m pa fè anyen, cheve a tèlman vin mare, ebyen, cheve yo kase anpil. Wè, sesi è tèlman vrè, m pa sèlman vin di l non, m kite cheve yo pou m vin montre nou nan videyo a. Men tout cheve ki soti. pandan m ap demele cheve a. Men, tout cheve sa ki soti pandan m ap demele cheve a. Kote moun sansib, pa paske m pa sansib pou cheve non, paske men mwen m gentan konnen amezi tant ou pran plis tan pou w travay nan tèt la, enben se gen plis chans pou plis cheve rache nan lè w resi vin fè l la. Men, e gen ti bagay toujou wi. Men sa k pi epè yo, se yo m kenbe. Men, m pa bay manti, men lo cheve m sot retire. Mezanmi timoun se tèt chaje. Men sa k enpòtan, m renmen rezilta m jwenn nan paske bout cheve m te gen ki te di lè m manyen kòmsi se yon gwo twoke ki te nan mitan. Aprè m fin retire maskara, m fin mete, m fin kondisyone yo, e m fin ba yo rens. Alò, lè m manyen l, se yon lòt bagay mwen jwenn. M renmen gon cheve, gade men m ap kouri sou li. Li lejè, byen woule. M di bon, sa m t ap chache a, mwen jwenn li. M pa regrèt, m pèdi anpil, men rezilta m te bezwen an l vini. Se vrèman, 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 vrèman bon. M renmen rezilta sa mask la ban mwen an. Cheve a byen idrate, lè m foure men w nan cheve a, men w ka rantre, men w ka rantre anba yo la. Li lejè, byen lejè, byen dous, byen swa. Ebyen kisa m fè? Bon, tèt la fin lave, fin demele yo, fin retire sa k te pouri, sa k te akimile byen lontan ki pa t soti. Yo soti pou yo jete, epi kisa m fè? Epi nou konnen, pa gen anyen ankò, se rense cheve a, kòm m ap bezwen tèt la pou yon semèn. Mwen di m mèt fè sa m fè, m te di m ap abandone modèl penyen pou semèn sa, m pa ka abandone l vre. Rezon k fè m pa ka abandone l. Cheve sa yo pa fasil pou penyen chak jou. Li pa fasil. Si w pa yon moun ki gen alonj nan tèt oubyen w pa gen grèf, se cheve a. Kijan w ka fè penyen l toulèjou? W p ap ka penyen chak jou vre. Oblije se semèn nan, fòk se semèn nan. E pa gen lechwa. M ap kontinye l nan menm pwosesis la. Semèn. M penyen la, m la fè yo pou yon semèn. M pase jèl ladan yo. Ki jèl, se jèl sa ke mwen itilize. Ki fèt a baz de melon. Si n ta pre m pou nou wè jan tèt sa a santi bon. Jèl sa a, lè m ap pase l nan tèt mwen, se kòmsi se yon sirèt. M santi m ta rale jèl m kòmanse manje. Tèt chaje. Tèlman l santi bon. Li fèt a baz de melon. Nou wè ni koulè a nou tou ki tou di nou kisa li ye. Li bon, li bon anpil, anpil, anpil. Li vrèman bon. E, anfen. Li bon anpil, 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 anpil. Men pou m di nou trè byen, sa se yon kado yon moun te ban mwen. E pa vrèman jèl ke m konn itilize, paske jèl m konn itilize a, li fèt a baz lwil oliv. Ok? Men sa li menm, se yon moun ki fè m kado li, li di m al eseye pou wè. Gade, depi lè madanm sa fin ban m jèl sa, yon pèsonaj. Se ti kras pa ti kras m ap sèvi avè li pou m konsève l, pou l pa fini rapid. Li vrèman bon. Kounye la, kòm se pa yon jèl m prèske jwenn sou mache, wè li, li byen likid, e pa yon bagay ki di non. Li trè likid, ou vire l, wè la, li gentan ap vide. Li likid likid, men pitit mwen bon bagay, bon bagay. Se, m ap tann li fini la pou m ale nan kò l pou m di l konsa pou l fè m jwenn li, m ap ba l kòb pou l achte pou mwen. M pa konnen si se yon kote l ap travay ki vann yo, men se yon kado. Aprè sa ankò, mwen itilize yon ti kras nan jèl sa. Jodi a m pa itilize ladan l non, men se pou m montre nou m te fè foli, m tèlman wè byen moun ap pale byen de jèl sa. Jèl m panse nou tout konnen, Eco. M achte l. Men timoun m achte li, m regrèt m achte l. Paske pou sa m achte l la, sa m genyen m konn itilize a, m gen yon moun ki te endike m youn, m achte l. Li bon anpil, anpil, anpil. Se kòmsi m wè sa lòt la fè a, sa pa menm fè l menm. Alòs m achte sa trè chè. Sa m achte ki fèt isi a, bagay mache nan 50, bagay sa yo, pafwa mache nan 30 konbyen, se pri pou yo pote l pou mwen sou entènèt la, pafwa ka fè l vin 50 riyal. Alòske sa m achte sa pou 78, men, ti sa. Lòt la pou mwen menm fè pi bon bagay nan tèt mwen, ke sa m achte byen chè a. Se rezon sa k fè m pran l pou m itilize la a kounye la a wi. M di non. E li vann byen chè, m a kite l sèlman, m a pase bò tèt mwen pafwa lè m ap fè yon chou bagay m ta bezwen soti, m a pase itilize l pou m sèlman fè ti chou. Men pou m mete nan tout cheve a antyèman, m ap itilize sa pito kote ki fèt Brezil si m bezwen. Si m bezwen, m ap ka rejwenn li ankò. E menm si se pa li, m achte sa m konn abitye achte a, ki se yon trè bon jèl tou. Men timoun, jèl sa m ap di nou sa, jèl sa ke moun nan fè m kado a, si nou tande yon bon bagay, jèl la gen yon odè, e pa yon pafen non, e pa yon odè pafen non, li ba w odè fwi li konpoze ansanm avèk li a. Kòmsi ou pran, se odè melon ou pran ladan l menm menm. Li bon anpil, li vrèman agreyab. Vrèman, vrèman agreyab. Sa vle di, jèl sa m montre nou ke m achte ki se jèl Eco sa nou tande a. M pa konn poukisa m achte jèl sa. Paske kisa m fè pou m kapab wè pèfòmans youn nan youn ou lòt. Efikasite alò youn lòt. M pa, yon lè, m te anvan ke m vin fè videyo sa, paske m gen lontan m pa fè videyo bagay cheve sa. Kisa m fè? M lave cheve a, m fin ba yo tretman, kounya la menm. M di m pral fè yon tès, se pou m ka wè vrèman si reyèlman sa y ap di m de li a èske se sa li. Bon, konn sa m fè? M itilize l an 2 bò. M fè bò isi a avèk pa m nan, nòmal mwen an. M fè Eco a. Sa vle di sa nou wè k itilize deja. Pati sa k itilize ladan l lan deja, li nan nivo sa, m itilize l nan bò isi a. Lè m fini, m ap chache diferans. Anfen, m pa wè yon sèl diferans. Sa vle di yon bagay m achte prèske doub fwa kòb sa m abitye achte a, ki pa gen yon gran diferans. C'est de la folie. Se foli. Bon, tout bagay la, pafwa lè w tande y ap di, si w pa eseye, w pa t ap janm konnen vrèman si se pa, si l pa tout sa y ap di de li a. Men fòk mwen te eseye pou m te kapab konnen. Bon, kòm m eseye kounye a, m pa fè foli ankò. M pa fè foli ankò. Si m pa t eseye, m pa t ap janm konnen pou m pa fè foli. Men kòm m eseye, m pa fè foli ankò. Wi, timoun. Ok, ok, ban m finalize. Si m pa t eseye, m pa t ap konnen vrèman si tout wotè y ap mote l la, si l pa t nan tout wotè sa. Men kòm m eseye kounye a m konnen. E m p ap pran nan kou pale ankò. Timoun, se sa, se sa m te gen pou nou. M montre nou sa se rezilta jèl la. Ok, men ni. Aprè lavaj, aprè tretman, aprè tout bagay, sa se rezilta jèl sa. Medam, si nou te wè eta cheve sa. Aprè m fin fè tout bagay, m foure men m anba cheve m, wè men m ka antre anba tèt mwen, m di, oh, se gwo koze. Pase m te gon toke nan mitan an. Di tan, tèlman yo te mare youn ak lòt. M toke. Bon, pwa te fouti rantre mò pou m monte. Pase anba cheve a pou l soti. Lè m fini, m manyen cheve a, m di, woy, sa se yon lòt bagay. Lapwòpte se gwo bagay li ye, wi. Epi m finalize l avèk jèl la, m di nou. Men. Wè. Byen, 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 byen woule. Byen, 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 byen woule. Alò m te vle yo antre plis toujou, wi. M kite yo la. Pwoblèm ki gen, m pa vle seche yo kounye la, paske m plis renmen lè jèl la sèch natirèl nan cheve a. Li vin fè pi bèl efè, paske lè se seche m seche yo avèk sechwa, y ap vin rete branch yo rèd, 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 rèd. M pa renmen sa. Lè l sèch tou natirèl la, l ap tout an molas. Sa vle di sèlman, nan demen si Bondye vle, m ap sèlman idrate yo, m flite, mete espre ladan yo oubyen dlo sa w genyen an, epi w ap wè yo reranje kò yo nan jan yo dwe ye. Bon bagay! Bon bagay, bon bagay! Byen woule, byen idrate, byen ranmase. Sa vle di avè yo la, m ba yo jèl tout anba. Menm si w wè m rale chou devan ansanm avèk yo, tout anba yo gen jèl. Si m ta vle lage yo la, se sèlman m ap retire kòd la, sa se yon sèk m pase devan yo la, m retire li, epi mwen m ba yo, jan m di nou an, si w gen spray ke w abitye fè day after a, ou ka mete l ladan l, ou di mwen si w fè, ou bay dlo, epi w ap wè l ap lage kò yo, y ap relax kò yo, yo relax, boukle nan nòmal, men relax kò yo. M pi renmen jou demen si Dye vle. Tankou wè demen si Dye vle la, la ou tande m fin flite yo, m fin idrate yo, kounye a w ap wè yo, ou souke tèt ou konsa, cheve ap souke dèyè w. Trè byen. Bon bagay. Menm tèt mwen di m mèsi, cheve yo di m mèsi, paske nan kondisyon yo te ye a, yo menm yo pa t renmen tèt yo. Antoulèka timoun yo, e m espere n ap renmen ti videyo a, paske nou gen lontan nou pa wè. M kapab di nou, Non sèlman m santi tèt mwen delivre, paske m t ap mande kisa m pral fè avèk cheve nan kondisyon yo ye a. E men m renmen tou, m renmen anpil, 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 anpil rezilta, fason ke m vin jwenn yon trè bon rezilta, fason ke m ka manyen cheve a, fason ke cheve a gade, m ka vire l, m ka fè sa m vle ansanm avèk li, foure men m anba yo, gade m brase yo, li cheve, ou pa gen, m pa gen cheve mare ankò, mare. Tout sa m foure ladan yo, yo rilaks, yo admèt, yo aksepte. E pa menm cheve m te genyen talè a pou m debarase cheve sa, se nan goumen m te ye. Mare yo avèk yon kòd epi m pase yon sèk ladan yo. Men si n ap gade cheve a, men se pou boukle, se tèt chaje. Boukle. Tèt chaje, bagay serye nèt se sèlman demen si Dye ve, m flite yo mwen if lè m fin idrate yo epi m pase fouch anba yo epi sa w tande a cheve top. Mezanmi timoun mwen yo, mèsi anpil a tout moun ki pral gade videyo sa, sonje ke mwen renmen nou anpil e nou te manke m tou, m konnen mwen te manke nou tou. Nou pap pran tout tan sa ankò pou nou tounen avèk ti woutin nou yo. Paske an reyalite m renmen fè sa, m renmen pran swen cheve m. E m renmen pran swen tèt moun tou wi. M pa estetisyèn non, mwen renmen sa, m renmen wè lè m ap travay cheve natirèl la konsa. Ok, n ap tounen, jan m di nou sa, mwen tounen e m ap tounen jan ke m te konn fè sa, montre nou ti tretman an. Men m gen lontan m pa fè tretman tou non, sonje m te di nou m abandone, abandone, m abandone tout bagay. Kounye a mwen tounen, mwen tounen e bèl e an bote avèk cheve a, m sot fè yon bon travay nan cheve a, mwen kontan, m santi m delivre lespri m avèk fason cheve a te ye a. E n ap tounen pi bon, pi bèl, pi fre, pi rapid toujou. Mwen renmen nou anpil, mèsi avèk tout moun ki pral asiste. E m ap mande w lè w fin wè l, pataje l avèk yon lòt, konsa chak moman, chak moman mwen lage, ni ou, ni lòt zanmi, ni lòt ankò va wè. Konsa tou si nou tire pwofi, pwofi nan sa k ap fèt la. N ap kontinye fè wout la ansanm, ok? Paske Rezilta m ap chèche a, m konnen ou menm tou ou ta renmen wè sa m ap chèche a, ou menm tou ou ta renmen wè ki rezilta l bay pou al eseye tou. A la pwochèn pou yon lòt bèl ti videyo ankò. Babay. Bon wikenn tout moun.